Enfòmasyon. Enfòmasyon. Le doktè Ariel Henry, selon les derniers éléments d'information, te sou yon vòl American Airlines pou l te antre. E selon yon sous ke m ka fè konfyans, doktè Ariel Henry te sou yon vòl, ok, e American Airlines, e pou l te antre, donk vòl la anile. Nou konnen American Airlines anile vòl la. Le docteur Ariel Henry est empêché. Le pouvoir est dans la rue. Que faites-vous? Bay ti kòb bloke lari, bay ti kòb. Kisa nou fè? Doktè Ariel Henry bloke! Doktè Ariel Henry bloke, li te sou yon vòl American Airlines pou l te antre nan peyi a, li pa kapab. Paske American Airlines anile vòl la. Kounye a m pa konn si se yon vòl prive l ap vini. Bann lach. Nou te di ke fòk Doktè Ariel Henry ale. Èske w raple w? Chak jou nou di fòk Doktè Ariel Henry ale. Bon, men doktè a pa nan peyi a la a. Depi 8 jou. Se Michel Patrick Boisvert ki ap dirije peyi a. Depi 8 jou. E sa pral fè 10 jou. Paske depi yè l te dwe antre. Se pa sa? Depi yè doktè a te dwe antre. Men doktè a bloke. Sa k pase? Doktè Ariel Henry bloke. Li pa nan peyi a. Nou te di DDN. Li pa nan peyi a. Men vòl li bloke. Kisa nou fè? Èske se pouvwa nou pran pouvwa? Ki dispozisyon nou pran? Ki altènativ nou pran pou n jere pouvwa a? Bann blofè. Ale banm tèt mwen tande. Bann blofè. Antouka, Foulay. E Esaü César, mwen menm wè gouvènman an sòti yon pakèt nòt ap di oh wi le gouvernement ceci, le gouvernement cela. This is BS pou mwen. Je m'explique. E sitou sou nòt k ap di y a pral pran oubyen arete moun ki evade yo. Mesye, sispann pase moun nan tenten. Nou te deja gen pil moun sa yo ki gen des accusations sou do yo. Alò état d'urgence. Ah, what the chum d'état d'urgence, d'état de whatever, m pa konn, pa pase moun nan tenten. Non, men kanmenm se état d'urgence. Yo dekrete état d'urgence. Son fòma. Men pa gen anyen k serye k pral fèt la Esaü, se sa kwè m si w vle. E koute Esaü, ann di ke nèg yo te gen majorite gwo moun anndan prizon peniten, anndan penitansye nasyonal jan m te di l jodi a. E ke deyò a, yo te gen ann konte sou dwèt nou pou n wè, yo te gen Izo. Izo a gon lòt nan bagay, yo te gen Manno, gon lòt ki chaje zanno nan figi l, nan tout kote nan tèt pa dwat, tèt li pa dwat vre non. Hein? Yo gen Jeff Canaan, yo gen, bon, m pa konnen dezyèm moun, bagay Jeff Canaan gen dèyè do l, m pa konnen. Yo gen patnè Savyen an wi, kòman li rele ankò? Luckson, twazyèm nan m kwè l te mouri, men l gon dezyèm dèyè Luckson. E pi lwen nan Latibonit la, ou gen patnè Kwaperis la wi, kòman l rele ankò kokorat 100 ras la? Luckson? Non, Luckson se gran grif. Antoulèka nou gen misye. E nan Pènye nou gen Vitelòm. Nan Kwadèboukè nou gen Lanmò 100 jou. Nou gen Didi kòm yon lòt gwo k ap frape nan ri Falèz. Hein? Bon, n pati ke nou gen 10 gwo nèg sa yo. Nou pa pale de lòt ti chen fou dèyè manman non. Gwo nèg sa yo. Nou pa t janm te ka pran yo. Toutomwens nou pa t janm vle pran yo. Epi kounye a vin gen nenpòt 5000, yo ba Barbecue, m bliye Barbecue. Nou gen 5000 konbyen k deyò la. Nou pral pran yo mesye.